dekese pou kovid 19 lan vanse fin depanse. Deus Deronette te nan mikwo Wenchel Adrien. Nan zòn rekile yo, vin gen yon difikilte piske moun yo, sa k rive vin jwenn yo a, sè ke se prezidan an ki ap fè politik avèk kesyon on maladi epi l pran kòb yo pou li jere zafè l. Sa fè ke lè w jwenn gen yon fineray, ou jwenn moun yo, yo ale nan fineray la, yo itilize swa mouchwa, yo itilize kach ne, yo itilize nenpòt sa yo jwenn, yo bare bouch yo avè l. Kòmsi yo met men yo lè y ap pale yon moun, yo bare. Ki, pou mwen menm, ki se yon movèz itilizasyon de enfòmasyon yo jwenn konsènan kovid 19 lan. Ki fè ke se de zòganizasyon de baz ki kontinye al fè travay la paske kolektivite tèritoryal yo, Leta santral te mete l akote. Mentenan, ou pral jwenn lè yo nan yon fineray, pa gen legliz osi. Lè yo nan yon lòt seremoni kèlkonk, ou wè moun yo, yo mete kach ne. Men nan aprè midi, ou pral jwenn moun yo, yo vakye a okipasyon yo kòmsi pa t gen anyen. Sila yo ki pi ba santrevil yo, ou jwenn yo devan ti bar yo, yo chita, y ap bwè byè yo, y ap bay blag yo. Lòt yo ki pa nan santrevil yo aranje yo nan nenpòt baz yo konn rankontre, yo ansanm la, swa pou yo pran yon te, swa pou yo pran yon byè oubyen pou yo pran yon tafya. Donk pou mwen menm, jan ou wè nan santrevil yo, kesyon kowona a, yo pale de li e yo pran l, yo ba l yon enpòtans, malgre sansibilizasyon òganizasyon de baz yo fèt, notamman mon òganizasyon a Marie Rouge Sacré ki fè l nan tout Sidès lan, men moun yo nan milye rekile yo, yo pa akòde anpil enpòtans avèk maladi. Nou konprann te gen yon epidemi de fyèv. Gouvènman di non, pa gen epidemi de fyèv, depi w gen fyèv se kowona. Paske m wè plizyè moun, mwen menm menm an pwovens, nan seksyon kominal yo ki gen fyèv yo, yo kontinye pran fèy yo konn pran nan bwa yo bouyi pou lè yo gen fyèv, yo bwè remèd yo e yo geri. Nou pa gen okenn ka ki prezante de sentom kòmsi parèt grav ou dimwens ki te gen de konplikasyon ki ta rive mouri. Pa gen sa. Moun yo gen fyèv, yo pran remèd yo nan bwa, yo bwè, epi fyèv pase. E konsa sa prezante nan seksyon kominal. E tout moun kapab konprann sa. M t ap gade sou yon gwoup WhatsApp ke genyen de materyèl e ki pral distribiye pou le Grand Sud, pou Grandans, pou enpe patou. Alò, pou Grand Sud, ikonpri depatman Sidès, ta dwe jwenn materyèl. Men, jan m di w deja ke kolektivite tèritoryal yo, ki se veritab sektè ki te kab pèmèt aske materyèl yo, swa mwayen pou moun yo ta pwoteje tèt yo oubyen mwayen de kominikasyon an ta rive jwenn peyizan yo nenpòt kote yo ye an, gouvènman santral la te mete yo deyò. E sa vin fè ke nan milye rekile yo, ou pa wè prezans Leta nan jesyon kovid 19 lan. Ou plis jwenn de prezans dè zòganizasyon de baz, m repete l, olye ou jwenn prezans de Leta. Si genyen de materyèl, m pa konn si yo rete o nivo de santrevil, men nan seksyon kominal yo, nan komin de twazyèm klas yo, pa gen materyèl ki rive e popilasyon abandone a tèt li. Li pa yon sekrè pou pèsonn moun, jesyon kovid 19 lan li mal fèt pa pouvwa santral lan. E m te toujou di l, pouvwa santral lan se yon ekip, se yon ekip enkonpetan ki vini k met tèt yo ansanm pou yo vòlè lajan, rantre nan kòripsyon pi fon chak jou. E lajan k te genyen pou yo jere kovid 19 lan, yo fè kòripsyon ladan l, yo detounen l a dotre fen, e ti rès ki rete a, yo ranmase l pou yo fè kanpay elektoral, pou yo kapab fè yon sòt de koudeta planifye pou eleksyon ki ta dwe vini yo. Paske pouvwa an plas lan konprann fèmeman li ta dwe renouvle tèt li sou yon fòm ou yon lòt pou 1 yo pa genyen kont pou yo rann pou kenn dosye de detournement de fonds e ikonpri le dossier de Petro-Caribe ke yo konnen ke l'on veuille ou non fòk yo bay eksplikasyon sou li, fòk moun pran kòd. E jodi an pouvwa an plas lan, li itilize lajan ki te pou jere kovid 19 lan, yo detounen l pou yo planifye dè eleksyon e pou yo wè kijan pou yo renouvle tèt yo nan pouvwa. E nan bilan nou resevwa maten an, de ministè sante piblik, dènye bilan ki rann piblik yè swa, nou pa wè vrèman Guerrier kantite moun ki geri, men n konnen selon dènye chif yo, nou prale vè yon trantèn moun ki deja geri de kowonaviris. Yonn nan moun ki te rann piblik, yonn nan moun piblik ki te anonse li enfekte de kowonaviris se Guito Edouard, direktè DINEPA ki ap reprann li pa mal aprè sitiyasyon difisil sa. Li ap aksepte pale avèk nou maten an sou jan l te viv sitiyasyon e n deja genyen an liy avèk nou direktè Guito Edouard, n ap di bonjou. Bonjou Pierre Renel. bonjou Guerrier Dieuseul e bonjou tout oditè e oditris, anplwaye DINEPA k ap tande radyo a la. Donk maten an ou se yon moun geri oubyen ou ap retabli ou pa mal? Kòmsi èske ou se yon geri de kowonaviris la? Bon, pa mal la pa ladan l. M ap retabli m trè byen. Trè byen. E donk, sof ke jan Loré, doktè Loré Adrien sot di l la, e donk lè w pase 7 jou, antre 7 e 10 jou lopital, donk la, pèsonèl medikal la aprè evalyasyon, li gen dwa wè nesesite pou l di w al lakay ou epi pran tout mezi de prekosyon ki nesesè. E m kwè ke Guerrier Pierre Renel e Doktè Laury Adrien sot di yon bagay la ki trè enpòtan atravè repòtaj la. M kwè ke moun ki t ap un ti peu politize maladi a, y ap vin konprann ke tanzantan anplè e dimansyon bagay la pran. Ou wè l di w konsa ke pou antre 40 e 50 li, yo oblije w mobilize yon anfèt, yon pèsonèl ki o nonb de 130. Mwen menm pèsonèlman, mwen ap ba l 2 kamyon dlo chak jou e m menm mande mesye m yo pou yo mete yon twazyèm kamyon an bakòp paske m konn wè ke dèfwa pandan ke m te fè 9 jou lopital la, ebyen m konn wè ke dèfwa a dè moman byen detèmine, ebyen nou konn gen yon pwoblèm dlo nan twalèt la. Tou sesi se pou m di w konsa ke monchè nan sant Dèlma 2 a, priz an chaj la kòrèk, 3 fwa pa jou ou jwenn yon pèsonèl medikal ke l ayisyen, ke l kiben k ap pran siy vito w. Li sot di w bagay la ki te trè siyifikatif e doktè p ap di l. Gon ti bagay y ap mete nan dwèt mwen tout tanzantan. Men m ap gade aparèy la k ap kontwole siy vito yo e se kounye a li fè m konprann ke se nivo kantite doksijèn ki gen nan poumon m ki ap evalye. Erezman pou ka pa m nan ki te toujou antre 97 e 98. Donk, m prè pou dòt kesyon ke w kapab poze m. Wi, e toutalè avan n vini nan, antouka, eksperyans ou ke w kòmanse pataje avèk nou la, e aprè w sot lopital lan, donk, m si ke w poko geri. Se vre ke yo kapab wè ke w kòmanse retabli, yo voye w lakay ou avèk, jan w di l lan, prekosyon ke w dwe pran pou ou menm e pou fanmi w, paske ou oblije fè tès lan youn ou de fwa ankò. E aprè m pa konnen swa 30 jou pou yo kapab vreman gade èske pa gen viris la ankò nan. Yo, efektivman, yo di 30 jou, men li varye antre 15 e 30 jou, sa pral depann de anfèt efè maladi a lakay ou. Bon, pou ka pa m lan, donk yo pran, yo fè analiz pou tout, pou 3 moun gen lakay mwen, ikonpri madanm mwen. E fò m di w, relasyon ke mwen te devlope depi le 11 me jiska 15 me, m te jwenn rezilta tès la. Nou te pran dè mezi de prekosyon, men se madanm mwen k t ap ban m tout atansyon ke sa m nesesite. E avantyè yo rele li, non yè yo rele li, yo ba l rezilta tès li a. Epi tès li a revele negatif. Sa vle di w pa la. M di ankò wi, tès la revele negatif. Sa vle di ke l pa gen viris la nan kò li. E sa m vle di pa la, sètadi, la ankò m vin m antre nan stigmatizasyon an. Gen de moun, lè w gen maladi a, epi gen moun ki vle ekate w, gen moun ki vle brile kay ou tankou sa te rive m Kavayon, yo te vle brile kay mwen. M pa di tout moun Kavayon. M di kèlke endividi mal entansyone ki te vle al nan senkyèm seksyon kominal Kavayon, nan yon lokalite ki rele Bèrèt, sitou de twa moun Bèsi ki di yo pral travèse pou y al brile kay Kesner Edouard avèk Guito Edouard, paske ki vin pote kowonaviris nan zòn nan. Idèm pou de twa moun Kavayon. Alò ke mwen m di w, madanm mwen k ap ban m tout atansyon, k ap pran nivo tanperati nan kò m pou yo wè èske l 37, èske l 36, èske l 39, èske l 40. Donk, ki nan kontak avèk mwen, men toutan. Kontak dirèk. Nan, avèk kontak dirèk, men toutan n aplikan lè mezi baryè e prekosyon e pwotokòl sanitè yo, bon m di w li revele negatif. D'où nesesite pou ou menm k ap tande m la, pou ou menm ki vle politize kowona pou vin konprann ke ebyen bagay la trè oserye. Yo menm di w konsa ke selon pwonostik epidemyolojik yo, pik la kapab antre apati de 10 jen e tout premye semèn mwa jiyè a pik la gen dwa toujou la. Sa vle di ke anvan ke l desann, m pa konnen pou moun ki ka konprann sa rele pik la, sè ke lè l monte li pran yon ti tan anpil pou l desann. Donk, sa vle di ke gen nesesite pou nou maksimize lè prekosyon, gen nesesite pou menm politik.